Ebyen, jan w wè la, se mòg lopital la, ki transpoze la depi yon sèten tan, men ki gen près d'une dizaine d'années depi ke li pa fonksyonèl. Donk, te gen yon gwoup ki te vini isit, ki te rele Promo Magazine, ki te mande nou kisa nou te vle mete aksan sou li, e nou te twouve se yon nesesite pou yon lopital inivèsitè, li gen yon mòg ki fonksyonèl. Se konsa ke yo te bay yon valè de 2 milyon goud a yon founisè pou te kapab fè reparasyon mòg la. Sepandan, nou estime ke gen lòt ti travo adisyonèl pou nou fè ladann toujou, pou pèmèt aske non sèlman nou kapab konsève kò si l gen yon moun lopital la ki mouri, men si gen yon katastwòf natirèl nan vil la tou, lefèt ke pa gen yon mòg minisipal, se mòg lopital la k ap premye la pou resevwa tout kò yo. E kòm nou konnen Okap deja se yon vil ki a risk sismik e aux aléas climatiques, nou te twouve se te yonn nan nesesite pou ke mòg sa a li repare. Donk, sa fè anviwon prè d'un mwa ke li reparasyon an fini. Gen kèk ti ajou de travo adisyonèl, n ap mete yon parapè, paske pral gen posiblite pou etidyan yo, yo menm yo vin la, yo fè etid anatomik sou li, e nou pral kreye yon sal de diseksyon tou, ki pèmèt ke etidyan yo epi moun k ap fè espesyalite yo gen posiblite pou yo kapab fè premyè eksperyans yo sou kadav avan ke yo antre fè l sur le vivant. Nou konte pwobableman avèk apui ministè lan, fè inogirasyon an menm tan pwobableman avèk matènite an ke n ap reyabilite. Donk, jan w wè l la, espas sa se espas de preparasyon kò yo, epi si ou desann, fèt atansyon sèlman pou mach yo, si ou desann pli ba, sa se chanm fwad ki kapab konsève kò yo. Li gen kapasite pou l konsève antre 30 kò kouche, men si nou mete etaj ladan l, l ap pran anviwon plis. E malgre ke li poko inogire tou, nou gen yon grenn kadav ladan l pou le moman. Sa k fè nou oblije te pran l, se yon anplwaye ki sèvi lopital la pandan près d'une quarantaine d'années e ke li te desede, donk nou te twouve ke se a lonè pou nou te kapab fè ke li se yonn nan premye moun ki benefisye klimatizasyon mòg sa nan lopital Jistinyen. La nou frèt la, wi, n ap pale avè w la. Wi, an jeneral nou frèt, se paske sèlman se klimatizè ki nan sal datant lan ki ap mache. Men si m ta mande Loulou pou, si w vle fè yon ti desann, m pa konnen, men sa pa deranje paske antanke medsen m pa pè. Non. M te ka, donk, si n ka bay Loulou yon ti kout fil, li ki abitye avè l plis. Donk, an jeneral, se ladann nou fè antrepozaj la. Dakò? Donk, n ap wè tou, lè gen ti bebe ki mouri nan pedyatri, se la n ap mete yo. Donk, wi, ou kab fè yon ti filme anndan li. Donk, se premye kadav ke nou gen, nou konsève ladan li pou le moman. Men nou p ap pran tan pou nou fè inogirasyon, mwayennan disponibilite wot otorite ministè ki te ban nou kontribisyon, fòk yo la pou nou kapab fè inogirasyon e mete li an fonksyon de fason definitiv pou popilasyon an li menm li resevwa sèvis. Yon mesaj m ap voye bay kominote a apati de sa tou, ke nou pa fè mòg la paske nou bezwen pou fè lajan. Nou fè mòg la jis paske yon lopital inivèsitè, yon lopital nòmalman ki fonksyonèl ta dwe gen yon mòg ki fonksyonèl. Donk, m pa vle kòmsi gen moun ki gen mòg nan vil la ki gen okenn enkyetid. Mò ki pou yo, ki pral nan sèvi nan mòg pa yo, ap toujou al nan mòg pa yo, men mò ke lopital la ap gen pou resevwa. E n ap pran tout dispozisyon tou pou ke rantre e sòti de kadav yo, yo byen kondisyone. Nou genyen de fich ke nou prepare pou lè moun ap depoze kadav la, yo bay li de fason pou pa gen twòk, pou pa genyen de sitiyasyon ki similè a sa k te pase lòt kote, ki te gen anpil akizasyon yo te lage sou direksyon lopital Sacré-Cœur. Donk, nou vle fè yon bagay ki anpeche sa. Byen okontrè, nou tire eksperyans de sa k te pase nan lopital Sacré-Cœur a pou moun pa vin di mò boukante, lòt istwa. N ap pran tout dispozisyon pou sa pa rive. Sela vle di donk moun deyò oubyen pa gen dwa, mò deyò pa gen dwa antre la. Se sèlman mò. Non, mò deyò gen dwa antre mwayennan ke lèzotorite jidisyè bay otorizasyon sa. Pa egzanp, nan yon peyi ki nòmal, kèlkeswa sitwayen ki swa viktim d'un plè pa bal oubyen yon omisid kèlkonk, Leta gen devwa pou mennen l nan mòg inivèsitè, nan yon lopital jiskaske yo fè tout bagay. Malerezman, ann Ayiti, nou poko gen vrèman yon sèvis dotopsi nan chak lopital, paske gen de kadav ke nou pral, ki ka genyen, fòk ke yo ta va fè yon otopsi pou li, pou detèmine koz desè a, lè ke yo pa konnen ki koz ke l genyen. Donk, nou poko rive la, men moun ka soti deyò vin ladan l, sof fòk se yon moun ki lye a yon pwoblèm ke swa yon otorite jidisyè mande pou l fè l, e kòm meri a pa gen mòg, si gen yon endijan ki mouri nan lari a, si yo p ap fè fineray la du menm jour, donk lè sa yo k ap mande lopital la pou antrepoze kadav la pou yo jiskaske yo menm yo fè preparatif nesesè pou tere moun nan an tout diyite. Donk nou fè tout sa yo, se sitou pou nou rive mete diyite moun yo, menm lè yo fin mouri, ke diyite yo, yo konsève. M ap fini pou m ka mande w sa, nou remake se atè a, men se sou yon sivyè, yon sivyè ke nou mete l. Èske se konsa menm oubyen se paske pa genyen chanm, lòt fason pou nou ta fè l? Non, men mòg sa nou jwenn la, se yon bagay ki te la deja ke nou reyabilite. E pwobableman nan kad lopital inivèsitè ki gen pou remodle avèk Fon Bank Entè-Amerikèn de Devlopman, n ap etidye posiblite mentnan pou genyen, sa ap toujou konsève, li gen yon etaj, nou k ap toujou gade si nou kab fè yon bagay ki bokou pli konsekan avèk etaj. Men pou lenstan, avèk sa nou genyen an, se avè l n ap pare kou, l ap kontinye fonksyone konsa. Mèsi. Mèsi, mwen ki pou remèsye w.